èd. Pou enfòmasyon cheri mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Kòm m wè nou tout ap bat tèt poukisa l kite l, poukisa l kite l. Mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Gon gran diferans. E m fè dèzane ap goumen pou m pa t pèdi relasyon m nan. M pa kite mari m. Pou moun ki toujou ap blablabla. M fè 15 an m ap goumen nan yon relasyon. M fè prèske 5 an mizerab nan yon relasyon. E pa jodi a m t ap kite l. Nou pa t janm konn jan de vi m. Nou pa t janm konn jan m ap viv. M toujou vann mari m kòm yon dye. E jiskaprezan nou konn yon dye. Nou pa konn mari m. Paske mwen vann nou yon dye. Paske se sa ke mwen vle nou konnen. Paske m t ap goumen pou relasyon m. Mwen vann nou on Dye. Mwen ban nou on Dye. Paske mari m se mari m, se a mwen menm li reveni pou m pwoteje idantite mari m, pou m pwoteje moun ke mari m ye. Menm si mari m te on monstre, se devwa m pou m vann nou on Dye. Jis paske w pa konn mari m, pa pale sa w pa konnen. Jis pa pale. Mwen vann ou on Dye paske se te sa ke mwen te sipoze vann ou. Se mari sa m te vle w konnen m genyen. M pa t vle w konn kiyès ki mari m. M pa bezwen w konn lè m goumen lakay mwen. M pa bezwen w konnen lè mari m di m m pa bezwen w, m pa sesi, m pa sela non. M ap parèt sou Facebook la, m ap parèt sou entènèt la, m ap poste on flè pou m montre w mari m di m I love you. Paske se moun sa m vle w konnen. Se moun sa m vle w damou e pou jis mwen menm avè l nou ta divòse oubyen m pa konnen sa Bondye sere nan djakout li pou mwen avè l, se moun sa ke w ap toujou konnen. Paske m p ap janm kite w konn vrè moun ke li ye a. Fò m te fè yon ti pase sou sa pou moun ki di a, ki poukisa w kite l jodi a. M pa t ap janm kite mari m. M pa t ap janm kite mari m pa paske l se yon bon gason non. M pa t ap janm kite mari m paske se mari m. Se li Bondye te voye ban mwen, se li Bondye te chwazi ban mwen. Ke l te trete m byen, ke l pa t trete m byen, ke l te konn valè m, ke l pa t konn valè m, ke l te konn enpòtans travay mwen yo, ke l pa t konn enpòtans travay mwen yo, ke l te ankadre m, ke l pa t ankadre m, ke l te sekirize m, ke l pa t sekirize m, ke l te leve tèt mwen, ke l te bese tèt mwen, ke l, kèlkeswa sa l te ye a, l te leve men sou mwen, l pa t konn leve men sou mwen, ke l te konn di m mo sal, ke l pa t konn di m mo sal, kèlkeswa sa mari m te ye a. M t ap toujou rete paske m s on moun ki lwayal. M s on fanm ki lwayal nan relasyon. Nan vi m an jeneral, m s on lyon. M s on lyon, m soufri a moun. M soufri ak lavi. Paske lyon an men kòman l ye, l pa pè mache 3, 4 jou. Li tonbe nan wout, li febli, li pèdi moun nan wout. Si l konnen ke gen yon zòn ki gen manje ladan l, lè l rive l ap ka chase ladan l. M s on moun konsa m ye. M soufri, m pa pè soufri. E se sa k fè ke m fè tout tan sa avèk mari m, maryaj nou pa t janm kraze. Malgre te gen tout sòt lòt de pwoblèm, enfidelite, tout bagay nèt, m rete nan maryaj la. M goumen pou se yon maryaj m timoun, m chanje ganbòks plizyè fwa pou maryaj sa. M chanje manchèt plizyè fwa, m chanje kouto plizyè fwa, m chanje zam plizyè fwa, m chanje tout sòt de bagay ou konnen yon moun ka genyen pou pral nan gè, m chanje yo plizyè fwa pou m te ka goumen nan maryaj sa, pou m te ka kenbe l. M rive yon kote, m pa ka goumen ankò. M pa kapab. M pa ka goumen ankò. M pa konn give up, pi gwo defèt mwen se sa. Paske m pa yon fanm ki janm pèdi batay. M pa yon fanm ki janm pèdi batay. Men lè w fè 15 an w ap batay, ou febli. M febli, m pa kapab ankò. M pa ka batay ankò. M pa ka batay ankò. M pa gen enèji a ankò. M pa gen menm enèji a ankò. M ap toujou renmen mari m, m ap toujou respekte l, m ap toujou la pou li. M p ap janm pa la pou li. M pa ka batay ankò. M fèb. Mwen fèb. Mwen fèb. M pa ka batay ankò. M travay di anpil. M batay di anpil. M pa kapab ankò. M febli. Pa gen anyen m pa fè. M fè tout sa m kapab. On grenn bagay ke m pa t ka fè. Grenn bagay sa m pa t ka fè l. Give up moun ke m ye a. M chanje moun ke m ye a. Mwen viv pou relasyon m, fè tout sa m te kapab. M goumen, m goumen a fanm bò isit, m goumen a fanm bò lòt bò, m goumen a dis, m goumen a dat, m goumen a sesi, m goumen a sela, m pa ka goumen ankò. M bay vag. I give up. But mwen pa kite mari m. M pa kite mari m. M jis deside viv pou mwen. Kòm mari m pa dakò, pa vle relasyon ankò, kounye a m fokis sou tèt mwen. M fokis sou fè Blondy plezi paske Blondy pa t janm t ap viv Blondy. M t ap viv on moun ke mari m te vle, se moun sa l te vle. So m te ba l moun ke l te vle a. Kounye a m ap viv pou mwen. Blondy k ap viv kounye a. La vraie Blondy. E pou m tounen sou sijè sa ke mwen t ap di nou an. Yeah, anpil moun ki di ke, oh, yo te konn ede m, yo te konn sesi, yo te konn sela. Se pa manti ke li ye, se laverite ke li ye. Yo pa fè manti sou mwen. Gen anpil moun ki fè manti alò. Men gen anpil moun se verite yo ye. Yo te ede m nan wout lan vrèman vre. Yo te ede m. Lè m potko konn kiyès ke m ye, lè m potko konn kote m prale, lè m potko konn deviz mwen, lè m potko konn chemen m, lè m potko konn vrè wout mwen, lè m potko konn desten m, lè m potko aksepte moun ke m te ye a. Yo ede m vrèman. Yo fè wout pou mwen vrèman. Yo fè wout pou mwen vrèman. But sa pran m tan. Men jounen jodi a m konn kiyès ke m ye. Jounen jodi a m konn kote m prale. Jounen jodi a m konn desten m. Jounen jodi a m konn chemen m. Jounen jodi a m konn sa m vo. Jounen jodi a m konn wout mwen. M konn sa k trase devan m. E tout sa mwen akonpli yo, mwen arive konnen yo. Jan m sot di nou an, se paske menm zam mwen te konn ap brake nan tèt lòt moun nan, mwen te vin vire l, mwen brake l nan tèt pa m. Menm kritik m te konn ap bay lòt moun yo, mwen vin bay tèt mwen yo. Menm defo m te konn wè nan lòt moun yo, mwen te ouvè zye m pou m wè defo yo nan mwen tou. Menm manti m te konn ap fè sou lòt moun yo, mwen te vin wè ke manti sa yo sipoze fèt sou mwen tou. Menm akizasyon m te konn ap fè sou lòt moun yo, mwen te vin rann mwen ke akizasyon sa yo sipoze fèt sou mwen tou. E se sa k ede m avanse. E se sa ki ede m jounen jodi a. Gon seri de sitiyasyon m pa ladan yo ankò. Gon seri de kote m pa ladan yo ankò. M pa fè jalouzi pou moun ankò. M pa rayi moun pou sa yo posede ankò. M pa rayi moun pou moun ke yo ye ankò. Bat bravo. Bat bravo pou lòt moun. Aksepte lòt moun, renmen lòt moun. Pou w ka aksepte tèt ou, pou w ka renmen tèt ou. Se sa m te gen pou m di nou. M te nan toune an Ayiti, m pa t ka pale avèk nou. So, m tounen lakay mwen, m fè ti live sa. Kòm chak ane nou toujou fè l. Chak ane m toujou fè ti pale sa, franchman, an tout franchiz avèk nou. So, m te tounen la pou m vin fè l ansanm avèk nou, kòm dabitid, kòm chak ane, kòm on le fait tout le temps. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade.